Bagay la pa klè pou mwen menm. Nan seyans de tir au but a, Thibaut Courtois pa kenbe yon penalite. Real bat 3 a 2. Thibaut pa kenbe yon penalite non. Julian Alvarez, ou sot bay esplikasyon an. Yo di, mwen e di m di yo di. Paske bagay la pa klè pou mwen menm. Non, li pa klè. Bagay la pa klè pou mwen. Lè w ap choute penalite, li pa gen dwa frape 2 fwa. E m sot fè Kimberly wè sa la. Lè Julian Alvarez ap choute a, efektivman, pye dapui a pati. Men èske pye goch lan gentan jwenn balon an avan l frape? Mwen menm, yo bay plizyè ralanti, li pa evidan. Li pa evidan ditou. Men VAR lan di, balon frape, pye goch Julian Alvarez, boul la frape ladan l. Youn nan bagay pou nou konprann. Li vin fè doub kontak. Doub kontak la, e pa doub kontak la non, se ke balon an pa brennen. Wi. Di nan, se la ki gen flou a. Ya, paske fò pye misye, fò pye goch la voye boul la ale. Fò l teke balon tou piti, balon an pa brennen. Konprann, bagay la pa evidan. VAR, se pa, sa se pa desizyon arbit la. Se desizyon VAR. Wi, arbit la pa wè anyen. Donk, VAR di ke Julian Alvarez touche balon an, ebyen Julian Alvarez touche balon an. Wi, abit la, non, depi VAR di abit, depi, e nèg yo k al gade. Men, youn nan bagay ki klè. Nèg yo di gen doub kontak. Youn nan bagay ki klè, balon an pa brennen. Doub kontak la, fòk lòt pye a voye boul la ale, epi kon lò choute l. Wi. Men fò w di ke misye touche balon an, misye touche balon an. M espere ke n a wè l pi byen, paske. M pa kwè ke n ap wè l pi byen. Non, non, paske pa bliye apre gen lòt kamera w ka vin wè. N ap wè l pi byen si misye te, si pye goch la te choute boul lan avan pye dwat la choute l. Se sa k fè yo elimine gòl la, yo konsidere boul la al deyò. Paske ou pa gen dwa jwe l 2 fwa. Sa di donk pou yo menm Alvarez pye goch li jwe balon an avan pye dwat ki choute a. Apre Oblak kenbe penalite li li kite Atletico Madrid an vi. Men malerezman pou yo Barrios vini, li lage boul li al anba transvèsal, Real toujou ret devan 3 a 2. E lè Rudiger vini, Atletico te ret an dènye penalite piske se Real ki choute anvan. Si pa Rudiger a rate, Atletico ta pral gen chans petèt pou l egalize 3 a 3. Rudiger mal choute boul la, boul la pa fè kwen, li pa gen fòs. Oblak kenbe boul la, boul la antre nan kan. Se fòk se Real ki te pase, Real Madrid pase e li pral jwe kont Arsenal. De bagay lè yo pa jwe an favè w, ou pa al jwe ladan yo. Nan seyans de tir au but, Atletico Madrid pa genyen bon istwa avèk Real. Sa vle di donk, pito te ou lakay ou fòse desten an sou teren an. Nèg yo te pi bon nan match la. E pa menm pa moman non, yo te pi bon malgre Real gen posesyon bal men Atletico Madrid choute plis, li jwenn plis okazyon gòl, li fè plis tir kadre, li fè 2 fwa tir Real nan match la. Men, li, e jan w di la, m toutafè dakò avè w, sèl aksyon Real jwenn, se aksyon Mbappé drible Lenglet, Lenglet fè penalti sou li, epi Vinicius, men balon an m pote l pou ou. M pote balon Vinicius la fè w kado, w a fè sa w vle avè l. Epi, Real pa janm jwenn okazyon gòl nan match la. Men, chanjman Simeone yo trayi l. Jeneralman, Sorloth avèk. Se chanjman l yo ki toujou fè l plezi, fè l genyen, men chanjman l yo trayi l. Ti piti a, ti Angel Correa avèk Sorloth pa pote anyen pou li. Correa jwenn yon aksyon, lè l fè bèl kontwòl sou pas Oblak la. Li te kapab fè mye, swa l antre plis pou l te ka jwenn yon sant an retrè, paske kote Sorloth te ye a, l pa t ap. Oubyen l antre plis pou l fè yon frap kwaze di pye dwat pa nan lòt kote a. Li al santre twò vit. Epi dezyèmman, yon pas de Barrios. Ke Sorloth li menm jwenn, se yon ti chout nan dezyèm poto gòl. Misye al dèyè kraze kan l fè fly, balon an ale deyò. E Atletico Madrid, ou pa ka jwe avèk yon ekip ki sou le papye pi fò pase w, sou le papye m di byen, paske nan lansanm dè 2 match Real pa pi fò. Ou pa ka jwe avèk yon ekip sou le papye ki pi fò pase w, bon, li genyen de jwè de klas mondyal pase w. Ni nan match ale a, ni nan match retou an, lè swa di, Bellingham pa t la, se te Rodrygo avèk lòt 2 mesye ki te la, lè swadizan meyè jwè ofansif di Real pa t vo anyen nan seri a. Konprann byen wi. Wi, yo youn pa bon nan seri a. Ni Vinicius, ni Mbappé pa t bon nan match ale a. Jodi a yo pi nul ke match ale a. E pou jwenn mwa ou pèdi. Pandan ke nan match la ou pi bon. Sa di donk ou pa ka genyen. 2, nan seyans de tir au but a, Thibaut Courtois pa kenbe yon penalite. Real bat 3 a 2. Thibaut pa kenbe yon penalite non. Se Alvarez.